Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye gen anpil nèg sendomeng se vòlè eskanmòtè nèg sa yo ye wi mesye tonnè kraze m mesye jan nap gade m la gen anpil nèg sendomeng se vòlè eskanmòtè nèg sa yo ye mesye paske pou yon nèg pa wont mesye ou ta avè yon fanm ou kite ak fanm lan mesye pou wap mache kriye nan pye fanm lan pou di fanm lan baw menm ti grenn chodyè mesye gen anpil nèg sendomeng wap gade la mesye nèg sa yo se vòlè eskanmòtè mesye. Nèg kraze m mesye m di nèg yo sa mesye pa nève m nan sendomeng mesye m te fon poze la mesye nou leve m la mesye pa nève m mesye paske mwa desanm rive la gen anpil nèg sendomeng la mesye tonnè kraze m nèg sa yo pap kay wè manman yo an ayiti non nèg sa yo pap kay wè madanm pitit yo an ayiti non mesye paske nèg sa yo chita sendomeng la gaspiye kòb ak lòt fanm la mesye oh mesye e kòmsi nèg sa yo pat janm konn fanm an ayiti non mesye. Epi sak fèm mal la mesye, lè nèg sa yo mouri sendomeng mesye, tonnè krazem on chen gen, epi sak fèm mal la mesye, tonnè krazem lè nèg sa yo mouri nan sendomeng mesye, on chen gen bèl antèman pase nèg sa yo mesye. Pase gen kèk chen k konn mouri nan sendomeng la mesye, dominiken pran yo mesye, yo antere yo byen wi mesye. Men gen ayisyen nan sendomeng mesye, on seri de gwo mawozo mesye, lè nèg sa yo mouri nan sendomeng, e kèt wi pou yo fè pou yo antere nèg sa yo. Paske ba limena sendomeng manje kòb yo pou granmesi la, lè yo desann Ayiti ay mouri Ayiti la, ay bay paran pwoblèm la, vann tè pou antere yo la mesye, e vòlè nou ye wi mesye. E vòlè nèg sendomeng ye wi mesye. Antouka la mwen menm se DM Saj la la, si nou vle la pase sou youtube ay banm love la la, m pa nan rans avè vòlè sendomeng kap mache la, eskanmòtè, djòl kabrit la, pran se la mesye. M pa menm jan avè nou lè imigrasyon pran nou la, e fatra nay manje dabò. Pa ranse avèm la mesye, se mwen ki DM Saj la mesye, pa nèvem.